Se kiyès? Tamara. Oh, sa k gen? Antre non, Tamara. M pa rantre, m pa rantre, ou m bezwen. M pa rantre. Paske m tande w ap mache di medam yo konsa, o m pran nèg. Ou te gen nèg? Ki nèg ou sa m pran? Gérald lajan e nèg ou te ye? Oh! Fè k ap pale de nou la, nou panse m pran mako wi. Yo, bon nou konn kiyès ki bon bout lari an, nou konnen m trè byen, lari an pa jwe men. Depi aprè m voye nou al bras lari an man. Ban m di l lari an. Yo, sa k pase la men? Ou pa yon frekan ou ye men? M te ba w telefòn men. Ou pa mache di tankou m telefòn men. Yo, kijan rive ti bòs la la? Yo, pe la m pa pale pou telefòn. Mwen si mesye m pa pale pou men, mesye m pa pale. Kolangwèt mesye, bon Mimich, ou kite ray la w pran tren an, sa vle di ou genlè bilye si chanm sa se chanm mwen li ye m pa mennen timoun anlidan chanm mwen, ou santi pou mennen zanmi w yo nan tout chanm ki gen nan bilding nan, hein? Ah papa, n a jere sa talè. N a jere sa talè, n a jere sa talè, n a jere sa talè, hein? Kiyès? Luciana! Oh, antre non, m pa nan lòt chanm lan non, nan chanm papa m lan m ye. Ok. Oh, Luciana ma chérie, kòman w ye? Sa fè lontan wi m pa wè w. M pa gen tan. Sa k regle menm madanm, chita non. Mwen la. Bon, epa m pa janm wè w nan baz. Oh, m la wi pitit, ou konnen. M pa gen tan. Lè n bay baz la vag nèt, se grenn pa grenn m ap wè nou. Nou pa janm reyini an 5 vrèman vre non. Poukisa n fè sa hein? Epi mwen m konnen lòt medam yo genlè nan aktivite yo, mwen menm tou m nan aktivite ou konnen. Nou pa ka reyini menm lè. Men n ap kreye yon lè kanmenm pou nou tout reyini. Palan de sa, kot granmoun nan, kòman w fè anndan chanm granmoun nan la? Jan granmoun sa pès? Oh. Se pa toutan m ka rete nan chanm mwen an non. Fòk mwen ka vin la tou, menm si se chanm granmoun nan li ye. Ebyen pitit mwen ranje kò w tande pase depi granmoun nan vini la l wè w antre moun anndan la pitit l ap voye w anndan l pa atrap ou wi. M konn sa granmoun pa pès l ap fè. Kolangwèt mesye, bon Mimich, kounye la ou kite ray la ou pran tren an, sa vle di ou sòti pou mennen zanmi w yo nan tout chanm ki gen nan bilding nan, hein, ou bilye si chanm sa se chanm mwen li ye m pa mennen timoun anlidan chanm mwen. Ah papa, n a jere sa talè. N a jere sa talè, n a jere sa talè, n a jere sa talè. Chanm sa se chanm mwen li ye. Ou kwè mwen akonpanye. marye avèk yon demwazèl, ou pa bezwen di sa, n ap jere sa. Non, fòk timoun respekte chanm granmoun. Adidan chanm sa, se mwen ki dwe ladan. M pa mennen timoun adidan chanm mwen pou lè m ap fè aktivite mwen, pou timoun pa gen kontwòl mwen. N a jere sa talè, kòm ou di m n a jere sa, n a jere sa talè. N a jere sa talè. Apre sa, pa mennen timoun adidan chanm mwen. Ki dekò ak ti zanmi w yo nan chanm ou, paske chanm sa, se pou ou li ye, men chanm sa, se pou mwen li ye. Respekte chanm papa w. Ou gen chanm pa w. Dakò papa, n a jere sa. Awa papa w vin pi deraye ke jan l te ye a. Enben pitit. E granmoun l ap granmoun. Granmoun l ap granmoun. Ou Men l ap gentan konnen. Fò gen zanmi tou. Se laj k ap monte sou tèt li. Òmòn li yo vin plis devlope. E sa k fè w al nan eta sa. L ap gentan konnen. Yo Pipo, ou konnen m pral koupe cheve a menn. Poukisa w koupe l la rasta? Ah, ou konnen menn. Monchè, m chwazi koupe li menn. So, paske menn, ou konnen menn gen de moun w al mande pou yo menn, paran moun nan gen dwa panse ke se kèk vagabon m ye menn. So, m oblije menn. M oblije koupe cheve a pou sa menn. Ou pral tounen ti Micky? Ah, ou konnen patnè, tèt kale wòz li ye wi frè. Tèt kale li ye wi papa. Monsti, ou pa janm vin a moun nan pou travay la. Bon, m pa janm wè ti bèk Manita non menn. Ou konnen l pa gen telefòn, li fè tout tan deyò menn. M pa gen kontak li menn, men kanmenm m ap tcheke, m ap tcheke pou m wè si m ka wè l. Enben, zanmi w li ye, achte yon telefòn ba li. Ou konnen bagay yo pa twò fasil pou mwen pou m fè sa. Ebyen, antouka, moun yo di m, zanmi m nan di m konsa si ke m pa mennen moun nan, l ap pran lòt moun. E se pa la moun yo mwen wi, manzè byen mete travay la atè. M ap eseye di l sa, men ou menm tou fò w fè emergency pou w vin avè l. M ap chache konn kot manzè ye. Lepè a kan pran fòkè menn, l ap fè bagay makak menn. So, m oblije koupe cheve a menn. Ou konn bagay yo e konsa l ye. Malgre pwovèb la di w l'habit ne fait pas le moine, men kanmenm, ou oblije menn. Moun nan li menm li p ap panse sa menn. Se ou k konn tèt ou, frè m. Ok. Ok? M di ok baz. So, acho m te di w sa, m ap koupe cheve a pou nenpòt lè ou wè koupe cheve a menn, ou konnen ke m te di w sa, ou pa di ke bòs la nan trèt avè w, bagay sa yo. Dakò. Konnen la. Ok menn. Mimich, Wi. ou konnen m zanmi w depi lontan? M pa ka ba w vye konsèy. Kòm mwen wè Gérald Lajan se zanmi w li ye, m ap mande chwa sa w fè a èske w fè yon bon chwa? Èske w konsidere Gérald Lajan tankou yon bon zanmi pou ou? Sa k fè m ka di l s on bon zanmi, paske avan yè, zòrèy mwen t ap fè m mal. M te rele l, m te di l pou l vin kote m lakay lan m pa santi m byen. Menm moman an li gentan parèt. E vre? Wi. Bon, donk ou gentan wè moun sa s on moun, menm lè w gen yon ti pwoblèm tou piti li prèt a tou pou l fè tout bagay pou ou. Pa fin di sa nèt non, kòm e premye fwa w te abòde l, se sa fè li kouri vini. Men sa pa ka di l se yon bon zanmi pou sa, Mimich. Jan m wè nèg sa ye la, jan m wè tèt li djang djang lan, w panse l se yon bon zanmi pou ou? Bon, wi, pou e pa poutèt tèt li konsa ke ou ka panse s on move zanmi non, s on bon zanmi ke l ye. Antoulèka, kòm m konnen m byen avè w lontan, depi nou tou piti nou leve ansanm, e zanmi m ou ye m pa ka ba w move konsèy, e sa fè m te vin di w sa. Antouka, sa papa w di w menm pou zanmi sa? Papa w pa di w anyen? Bon, m te prezante papa m li. Papa m pa, ou konn, menm si papa m ou konnen li dwòl, se vre, men l pa di anyen, l konprann mwen. Antoulèka, m ap ret tann pou m wè, paske m konnen papa w ap di w yon bagay kanmenm pou zanmi sa. Sitou jan cheve l ye an. Bonjour madame. Bonjour. Le directeur vous fait dire de signer ce document. D'accord, merci. Au revoir. Au revoir. Se kiyès? Se papa w, pitit fi mwen. Antre non, papa. Ou sot travay? E s on ti pale m vin fè ake w la wi. E w a ekskize papa w pou sa k te pase avan yè a paske m pa t dwe fè w wont devan ti zanmi w lan. Men m te oblije fè w wont paske m te vle l respekte chanm kay granmoun. E m pa di pou ti zanmi w yo pa vin la non paske tout kay la se pou yo l ye paske se ti zanmi w yo ye men m te vle fè l Ou respekte adidan chanm mwen. Paske ti zanmi w yo ye, yo dwe vin la. W a eskize papa w pou sa k te pase a. Paske nan laj ou ye la, m pa ta dwe fè w wont. Enben oke, pa gen pwoblèm non papa. E an palan de sa, ou poko pale a youn nan ti zanmi w yo pou moun te pale avè w pou travay la, paske m vle w viv yon vi rèn, pou w sispann lave, pase twal mouye, paske w ap travay, ou pa gen tan pou bagay sa yo, w ap travay fòk nou gen yon sèvant ki pou jere sa yo, pou sou do moun la ba yo pou yo peye l pou nou. M te pale sa avèk yon zanmi m deja wi. Zanmi m nan te di m konsa ke okontrè li gen yon moun, yon zanmi l k ap chèche jan de travay sa yo. Donk ou pa bezwen enkyete w, n ap jwenn sa sou sa. Ok, dakò pitit fi m, wa eskize papa w pou sa m te fè a. Enben pa gen pwoblèm papa. Ok, dakò, repoze w paske travay la di, m santi sa ou fatige. M fatige. Gad kòman mafya, sa k gen menm? Ah, m nan depans la bon sou. Ah monchè, misye frekan li ye menn. Kijan frekan? M ap pase yon fanm. Gen moun ki gen mennaj ki pa gen tan pou yo pandan mwen menm pa gen yon moun pou m pale leswa lè m sot travay pa gon moun pou m. Cheri, demwazèl, mare ti chon nan vin jwenn mwen. Ou wè fanm nan nèg wap rele l menm? Ah, Sola, gwo po. Gad mwen mesye fanm nan fanm nan lajan menm. Ou just kite fanm nan menm fanm sa renmen lajan. M pa di w pa ka anfas bòs la. Bòs toujou se bòs, jal lajan. Yo, misye yon fè m sa ankò, mwen wè sa kap rive lè sa menm. Kijan? Ou pap ka fè m anyen non. M pap ka fè l anyen. Lè m kase djòl misye la m al Kijan w kase djòl li a? Fò ta kase djòl mwen anvan wi. M deja fè l wi frè paske. Nèg la ta di w m chanje stil mwen poutèt li menm. M pa konvèti tèt mwen, m pa konvèti tèt mwen fason misye, m pap bay misye legen non bòs. Ah, se kò la m pap rete non kot misye m pral la. Kounya l rele m la pou m vin kote l. Ou pral non pou 25 goud. Ah, se kò w. Anben ok frè. It ain't there for me to ball on you. Hustlers. It ain't there for me to spoil you. Another one. Another one. If I adore you, We the best music. I'ma give you that theory. DJ. Oh, medam, se pa yon bagay m wè souvan non. Nou apa nou nan lari. Oh, Gérald Lajan, kòman w ye la? Apa nou, kòman w ye menm? Ki mirak nou nan lari menm? Ah, ou konnen, n ap fè ti flannen la, paske Mimich pa renmen sòti. N ap fè ti flannen ansanm avèk li pou nou montre l vil la. Oh, W ap montre m vil la. Sa vle di m pa konn vil la? Bon, kote papa l? Papa l pa la? Non, papa l pa la. Ah, e sa m konnen, mwen, si li pe atè la, li pa t ap kite l sòti. Sa ka rive l pa kite l sòti ak lòt moun. Men nou menm l ap kite m sòti avè l. Twòp kesyon medam, ann ale. Enben ok, m kontan wè nou medam. Bye bye. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Bonswa. Bonswa. Oh, sa gon move konsa. Sa m gen move konsa? Wi. Ou pa wè sa k fè m move a? Mwen menm ki ta pou move, m pa move. E kisa w t ap di a medam sa yo la a? Ki medam? Medam yo ou pa wè yo? Ou t wè m t ap pale ak kèk medam? Si m te wè. Wi. Ou t wè m t ap pale avèk medam? Kòm ou pa t ap pale avèk medam, mwen menm mwen prale kontinye fè sa w t ap fè a. Oh. Jere kòman sa ye. Aksyon. Ou menm ki ta renmen fè pati pwodiksyon Fè Bobot la kòm aktè, aktris, rele nan 48 11 56 31. Pa bliye abòne avèk chanèl Fè Boubout la pou n ka swiv tout.